la pou kò m, ban m rele Giveline pou l ka vin bay ti blag avè m sou pat kè a. Alo Giveline cheri, kijan w ye? Ou anfòm? Mwen m tou byen, m anfòm, ou konnen mwen la, m sou pal kè a pou kont mwen la, m santi m myè. So, ou rele Black Estelove nan telefòn pou nou ka fè yon ti pale sou pal kè a la, sa w di? Sa w panse? Ebyen ok cheri, m ap tann, m ap tann. Dakò. Pamela fèk rele nou la wi, li di nou li nan baz la. Sa w ap fè la? Gen zen pitit. Ebyen ok m ap tann ou. Dakò sista. Oh fò Esther fè rapid wi, paske m bezwen al nan baz. Kòm Gevin sot rele m, ban m fè rapid pou m al jwenn li la papa, ban m fè sa rapid. Sista! Kòman w ye sista ma chérie, kòman w ye? M anfòm e ou menm? Oh, mwen anfòm sista, w ap fè sa k bon wi la. A ki bò sa madanm? Oh sista, w ap fè sa k bon, w ap byen pase. E pa vre anyen menm. Wouyy, m t anvi wè w sista, m t anvi wè w, m t anvi wè w, mezanmi. Wi madanm. Nou gen bagay nan men nou, ebyen kòm Fabiola ap tann nou, e nou fè sa rapid pou n al jwenn li. Ebyen n al nan baz. Ebyen dakò. Action. Oh, nou rapid wi medam, nou te deja nan wout. Sista, sista, kòman w ye? Mwen la cheri. E la madanm? Ah, ou konnen mwen la wi pitit. Oh, m kontan wè nou wi sista. N ap byen fè l wi, n ap byen fè l wi, ann chita non. Pitit, ann bay ti blag la. Mezanmi, mezanmi, medam yo anfòm, tèt chaje. Sa gen la sista? Eh. On mèt 50 li ye. Kòman sa? Oh. Konsa menm, nou tout ap pouse m la. On mèt 50 li ye. Men m pa konnen sa k ap pase. Ey, sista, m genlè bliye depi w touse. Oh, gade yon koze, sista. Kote kach nen w? An nou kwè nan afè kowona sa tou? M kwè ladann, sista. Sa m pap ka konn avè w. Oh. Oh, oh! Konsa w ta pran pouse m la menm? Non, monchè, ou konnen bagay kowonaviris la poko gen zanmi konsa non. Ou vle di afè kowona, sista pa. Ah, sista, ou konn sa. 1 mèt 50 yo ye. Epi sista, sa k regle menm? Ah, mwen la, mwen la. Poukisa nou gen pwoblèm nou tout distans konsa? Jan m t anvi wè nou, m te manke nou. Sista, an verite m byen kontan wè w, men kowonaviris pa bay moun akolad. Men sa li menm, li gentan pran ti kach nen, li mete. Li byen fè l non mwen menm. Pale la m byen kach nen pa m nan. E kot kach nen w? Mete kach nen menm si nou menm nou gen. Sa pou m fè? Pou ki rezon sa? M pa bezwen moun touse nan figi m non mwen menm. Woy! Eskize m, dezole. Ebyen, m ta fè chèf vin pran nou la wi, pou sa n ap fè paske nou repouse m twòp. Non, ou menm n ap fè chèf vin pran. Ou menm ki pa gen kach nen. Sa chèf pral fè m pou kach nen m pa gen? Kisa m ba chèf regle pou mwen? Lòt nasyon ki enfekte yo pa pran 1 mèt 50 lan. Epi nou menm ti inosan ayisyèn tankou nou. Non, mwen m kwè nan kowonaviris la sista. Sa m pap ba w manti m kwè ladann 100 pou 100. Oh, mwen m pa kwè ladann. Pa gen akolad kounya sista. Dezole. Dezole. Pa gen afè sista la non. Eh, wè nou menm nou t ap kouri. Pandansetan mwen m ap kouri kite nou men chèf ou pa gen kach nen. Je suis mort. Je suis enterré.